Nou salye chak zanmi, nou salye chak frè nou ki deja fè pati chanèl nou. Nou salye ou d'une façon spéciale e salye ou nan non Jezi ki genyen tout pouvwa. Nou kontan rejwenn ou yon lòt fwa de pli, malgre nou gen kèk tan nou pa pase sou chanèl la, men nou kontan rejwenn ou e rejwenn ou avèk remèsiman avèk chak moun ki deja abòne avèk chanèl la. E n ap remèsye w d'une façon spéciale e mande Bondye pou l pwoteje w. N ap mande w kontinye pataje pou nou, kontinye e like videyo yo, kontinye kite yon grenn kòmantè pou w kapab ede nou e grandi chanèl la e pou w kapab ede plis moun osi aprann de pawòl la. Piske nou te deja konnen deja, e devwa chanèl sa a se ede nou a konprann, ouvri konesans nou e plis e espirityèlman oubyen biblikman. Ebyen nou e kontan rejwenn nou e anonse w ke nou gen anpil bèl pwojè k ap vini e ki nan wout k ap vini e nou kontan salye chak moun d'une façon spéciale. Avan menm ke n ta ale, nou gen yon grenn kesyon ke n ta renmen poze avèk chak moun petèt k ap gade videyo sa e ki pral gade l. Poukisa? Èske ou pa santi li nesesè pou ta di Bondye mèsi? Kisa w ap tann pou di Bondye mèsi? Èske w ap tann pou posede yon bèl kay? Èske w ap tann pou posede yon bèl machin? Èske w ap tann pou gen yon viza pou vwayaje atravè lemond? Ebyen, mwen vin di w ke tout bagay sa yo se vre, yo nesesè, men yo se vanite. Premye rezon ki ta dwe fè ou di Bondye mèsi a chak enstan, li rele lasante. Lè w gade w ap viv toujou, w ap respire, ou gen souf de vi, lè w ta imajine konbyen milye de moun aktyèl, se oksijèn ki pèmèt yo respire, se yon aparèy yo ki pèmèt yo kapab gen respirasyon. Men ou menm, ou pa peye on goud, ou respire, ou dòmi, ou leve, madanm ou, pitit ou, tout moun anfòm, ebyen, mwen panse sa se yonn nan pi gwo bi, pi gwo rezon ki fè ou ta dwe di Bondye mèsi. Lè ou ta fè yon ti egzanp, yon ti egzamen, ou ta fè yon ti kalkil, ou ta fè yon ti imajinasyon, yon ti kras panse tou piti, panse avèk moun ki sou lopital yo. Gen moun ki nan sal doperasyon, gen moun k ap soufri, gen moun se nan tib li fè tout akseswa. Men ou menm, gade w. Lè w panse avèk moun ki nan prizon yo, moun ki nan tiwa mòg yo, konbyen milye de moun k ap enfekte chak jou, k ap mouri chak jou? Men ou menm, jiskaprezan, w ap viv toujou. Jiskaprezan, Bondye pran swen. Gen moun, lajan pa ka ba l lavi, lajan pa ka ba l lasante. Men ou, malgre ou pa gen gwo posesyon materyèl, men Dye fè w kado yon gras, ou pa lopital. Ebyen, sa se yonn nan rezon fondamantal ou ta dwe di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi nan tout sikonstans. Di Bondye mèsi nan tout sikonstans e w ap wè ke Dye p ap janm sispann pa beni w. Bondye beni nou, mwen renmen nou anpil, n ap kwaze pou yon pwochèn videyo. Ke Bondye beni w, mwen renmen w.